Ayisyen k ap viv Brezil k ap bay viza avèk yon fanmi yo ann Ayiti, trè fasil. Men pwoblèm nan se konnen pou konnen kijan ou kapab fè yon pwosesis konsa. Èske w pa santi w fatige lè ke w ap depanse plis pase 1500 dola ameriken pou ke yon raketè kapab fè w jwenn yon viza? Epoutan, raketè a pa menm gen kapasite oubyen m te kapab di mwayen pou li fè w jwenn viza sa. Epi apre yon ti tan ou tonbe plenyen, w ap di raketè manje lajan w, men poutan ou pa janm pran tan w pou reflechi, pou mande enfòmasyon kijan ke ou menm k ap viv nan peyi Brezil ou kapab fè pou jwenn yon viza pou bay yon fanmi w ki ann Ayiti. Ke se swa viza tanporè oubyen n te kapab di tou regwoupman familyal jan ke nou renmen di l nan langaj kreyòl ayisyen an. Nan videyo sa jodi an, mwen vin fè chak Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil ki gen yon fanmi yo Ayiti, ke se swa yon fanmi ki pwòch oubyen yon fanmi ki lwen, yon manm nan fanmi yo, m vin fè yo gen kapasite pou yo konnen kijan yo kapab fè pou ke yo menm yo bay viza ansanm avèk fanmi yo san ke yo pa pase pa raketè ni ann Ayiti, raketè tou, ni nan peyi Brezil. M konn enfòmasyon sa se yon enfòmasyon ki gentan fè anpil moun kontan, se konsa tou gen anpil moun tou ki gentan ap doute de sa ke nou menm ap di an, paske se byen petèt se premye fwa yo tande yon moun ap pale yon bagay konsa. Ebyen nan videyo sa, se tout detay sa yo ke nou pral ba ou, e nou pral di w tou sou kisa ke nou menm nou baze ki fè ke nou di ou gen potansyalite, ou gen kapasite, ou gen mwayen pou ke ou menm ou bay viza ansanm avèk yon fanmi w ki ann Ayiti san ke ou pa pase nan rakèt, san ke ou pa gaspiye yon santim nan sa ki gen rapò ansanm avèk lajan dola ameriken an, tou sila yo. Men, fòk ou konnen ki jan ou sipoze fè yon pwosesis konsa. Ebyen, pou kapab konnen tout detay yo, se rete konekte, gade videyo sa a jiska lafen. E pandansetan, si w fèk branche ansanm avèk paj sa, ou potko konn non m, m ap di non pa m se Désir Legrand, e paj w ap jwenn nou sou Facebook lan, li pa gen lòt non se Legrand Info. Rete konekte, nou pral ba w plis eksplikasyon. Sa fè yon bon bout tan depi ke Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil ap pase yon maswife anba raketè ki pa sispann manje lajan yo pou fè yo jwenn viza pou fanmi yo ann Ayiti. Non sèlman viza pou fanmi yo ann Ayiti, n te kapab di tou viza pou yon pwòch yo ann Ayiti. Petèt li kapab manman, papa, li gen dwa frè, sè, kouzen, kouzin, oubyen kèlkeswa moun ki fè pati de fanmi yo, oubyen li te kapab yon zanmi yo tou. Men pwoblèm nan se pa paske yo pa kapab jwenn viza, se paske yo depanse anpil lajan pou yo jwenn viza sa. Non sèlman yo fin depanse anpil lajan, nou te kapab di chif lan jiskaprezan anpil moun toujou ap di l se 1500 dola ameriken ke raketè yo pa sispann nan pran nan men yo, ap kase kou yo. Yo fin pran kòb lan, epi tou yo pa fè w jwenn viza sa. Sa a se yon pwoblèm. Petèt nou te kapab di, si toutfwa w te peye w jwenn viza a, oke, menm si kòb la anpil ou te ka satisfè, men se lè w fin peye lajan sa, epitan ou pa kapab jwenn viza. Se sa ki konn bay anpil Ayisyen pwoblèm. Men gen anpil Ayisyen ki viktim. Youn nan rezon ki fè yo viktim, se paske yo pa pran tan yo pou ke yo menm yo chèche enfòmasyon, yo konn detay yo, pou yo konnen ki pouvwa yo genyen sèlman ansanm avèk rezidans sa ke yo genyen nan men yo nan peyi Brezil lan. Dokiman legal sa yo ke yo ba w nan peyi Brezil lan, li pèmèt ou menm tou ou fè oubyen w poze yon pakèt aksyon legal. Aksyon legal sa yo pami yo se kapasite oubyen n te kapab di kalifikasyon pou ke ou menm ou fè yon fanmi w ann Ayiti jwenn viza pou antre Brezil san ke yo pa nan pase mizè nan men nèg OIM yo, kote ke yo kapab gen aksè dirèkteman nan konsila Ayiti, nan konsila Brezil ann Ayiti an pou ke ou fè demand viza w lan san ke w pa pase mizè. E answit tou, ou p ap pase mizè, w ap peye viza a nan pri ki fèt pou sa. E youn nan bagay ki bèl tou, moun ki Brezil lan tou, li gen dwa tou di, bon, m ap asime tout responsablite yo, m peye viza a. Ebyen nou pral di w kisa ki ba w dwa sa, ki kote sa li menm li soti. Selon yon portaria ki pibliye nan Diário Oficial da União nan peyi Brezil, nou vle pale nimewo ke li menm li te an, Portaria Interministerial, nimewo ke li menm li te ye an se nimewo 12, li te pibliye se 13 jwen 2018 ki sot pase la. E jiska prezan m ap pale ansanm avèk ou lan, poko gen yon lòt ki soti ki antre e piblikasyon sa ki te fèt nan Diário Oficial da União. Poko gen anyen ki antre l, poko gen lòt ki antre, sa vle di jiska prezan n te kapab di li an vigè toujou. Ebyen, Portaria sa, sou kisa l pale? Kisa li menm li di? Nan Portaria sa li menm, li pale dispozisyon ke li mete yo, se sa ki gen rapò ansanm avèk viza tanporè oubyen sou otorizasyon rezidans pou reyinyon familyal. Donk, sa vle di kisa? Portaria sa li menm, li bay posibilite, li bay aksè pou ke ou menm ou kapab fè demand viza tanporè ou regwoupman familyal pou fanmi ou k ap viv an Ayiti. Men si ou gen tout vwa legal sa yo, ou gen tout kapasite sa yo, pou ke ou menm ou fè fanmi w an Ayiti ki jwenn viza, pandansetan w ap fè tout pwosesis yo nan peyi Brezil, lè m di tout pwosesis yo, pwosesis okòmansman w ap fè yo Brezil, epi rès lan li menm moun ki an Ayiti an li menm li pral fè l, poukisa w oblije ap depanse gwo sòm dajan pou yon moun kapab jwenn li pou ou? Mwen pa di si toutfwa yon moun gen yon ajans, li vle ede yon Ayisyen jwenn yon viza, E sa vle di se gratis pou l fè l, paske moun nan se biznis li fè kanmenm, sè ke si li gen dwa ransone yon kantite kòb pou ke li menm li kapab ede w fè pwosesis lan, paske nan tout peyi sa li menm li egziste, keseswa Ayisyen e answit tou genyen tou lòt nasyon ki fè l pou ede w fasilite w jwenn yon sèvis ke ou menm ou pa kapab fè. Se pa yon sèvis ou pa ka jwenn non, yon sèvis ke ou pa t ka fè. Sa vle di si toutfwa yon ajans li menm li deside akoz de portaria sa, kapasite ke li menm li bay pou l fè w jwenn yon viza, ou kapab konfye nan li, lesansyèl lan sè ke depi l fè w jwenn viza. E sèvis sa l pral ba w lan, nou pa ka di se yon sèvis pou ke li menm li ba w gratis. Sa vle di kisa? Ou oblije kanmenm, si toutfwa w pa kapab fè l pou kont ou, pral depanse yon lajan pou ke ou fè l. Men ann imajine yon viza ki 60 dola ameriken, yon moun mande w pi piti, nou te kapab di 1000 dola, 1500 dola ameriken, sa se yon krim ke li menm li ye. Nou pa pral detèmine ki kantite kòb yon ajans kapab mande w pou ke li menm li ba w viza, si toutfwa l baze sou vwa legal sa yo ke nou menm nou sot di w lan. Men, kanmenm, sèvis lan, li pa kapab yon sèvis ki gratis, fòk nou menm nou pwòp, nou konsyan ansanm avèk pwòp tèt pa nou. Men lè yon moun li menm l ap mande w tout kalite lajan sa, 700 dola, 800 dola, 1000, 1500 e menm plis, sa, nou te kapab menm di sa se yon krim kont kominote ayisyèn nan k ap viv nan peyi Brezil. Ebyen kisa? Gen anpil moun ki t ap mande èske m bezwen anpil dokiman pou ke mwen menm mwen kapab fè demand viza sa. Pa bliye, moun sa ke ou menm w ap bay viza a, se kòmsi se ou menm ki pral responsab moun sa pandan l vin isit. Lè m di w pral responsab li an, sa pa vle di viza sa moun nan p ap kapab fonksyone sou li. Moun nan ap kapab fonksyone nòmalman, l ap gen tout vwa li nòmalman. E viza sa li pral detèmine pa rapò ansanm avèk ki rezidans ke ou gen nan men w. Si toutfwa w gen yon rezidans tanporè, moun nan li menm l ap tanporè. Si toutfwa w gen definitif, l ap definitif, men sa pa pral anpeche moun nan li menm li vin chanje stati ke li menm li genyen nan peyi Brezil la. Donk, m konnen w ka renmen konn anpil enfòmasyon, se yon pòtalya ki gen anpil atik ke nou menm nou p ap ka detaye pou ou. Men esansyèl la, enfòmasyon se kisa l ye, akoz de rezidans ke w gen nan peyi Brezil la, ou gen kapasite depi Brezil pou bay yon moun ke ou menm ou gen an Ayiti viza. Si toutfwa w t ap pase yon kote ou tande yon moun t ap di sa, ou te di se pa vre, ebyen jodi an se mwen menm Désiré Legrand ki di l, ebyen m panse ke apati de jodi an nou pral sispann depanse kantite lajan ke nou te konn ap depanse bay raketè pou ke yo menm yo fè yon demand viza an Ayiti pou nou randevou eksetera. Ebyen kounye a w pral envesti kòb ou an omwen nan yon vwa ki pi fasil, ki pi senp, ki pi legal. Malerezman nou p ap ka ba w tout detay, e si toutfwa tout aka ou gen yon dout sou enfòmasyon sa ke nou menm nou ba ou yo, n ap pwofite di, pa bliye, paj lan la pou ke li menm li retire dout ke ou menm ou gen, ou kapab toujou kesyone, e ou kapab kite yon kòmantè tou ke nou menm nou pral reponn ou touswit pou nou kapab retire dout ke ou menm ou genyen an trè fasil. Men sof ke, m panse sa se yon trè bòn nouvèl li te ye, Ayisyen nan peyi Brezil pral sispann depanse yon voum lajan nan men raketè, pral bay raketè kòb yo pou ke yo menm yo kapab jwenn yon viza apati de ou fin gad videyo sa. E si toutfwa videyo sa ou twouve ke li menm li te enpòtan, youn nan bagay pou w fè pou yon lòt Ayisyen li menm li pa viktim se pataje l nan tout gwoup, nan tout paj pou ke enfòmasyon sansib sa ke nou menm nou sot bay lan pou ke l kapab rive pi lwen toujou. E si toutfwa w pa pataje se ke ou menm ou konplis, se ke ou dakò ansanm avèk Ayisyen ki kontinye ap viktim nan peyi Brezil yo. Si toutfwa w pataje l tou m te kapab di se ke ou menm ou vle pou krim sa li menm li sispann, pou krim sa Ayisyen pa kontinye viktim ladan l. Ebyen m panse ke videyo an li te fè w plezi. Ebyen pou moun ki pa konnen m, si w fèk branche nan videyo sa, m ap di non pa m se Désir Legrand e paj w ap gade videyo sa, li pa gen lòt non, se Var Haitian Reality. Nou ba w randevou demen si Dye vle pou yon lòt videyo.